ki devan mwen avèk ou la, li di revelasyon Jezi Kris, revelasyon Bondye ba li pou montre bay sèvitè l yo bagay ki dwe rive talè. Kiyès ki sèvitè Bondye yo? Legliz, Bondye beni w. M vle w avèk mwen. Kiyès ki sèvitè Bondye yo? Hein? Mwen ak ou, ki vini aprè 7 legliz Dazi yo. Gen moun ki rale liv Apokalips la, yo pran l yon liv ki totalman alegorik. Sa vle di yo di se yon liv tout sa k ladan l se figi. Sa vle di se pa bagay ki reyèl. Se fo. Se yon liv ki gen ladan l le passé, le présent et le futur. Lè Jan t ap ekri a, Bondye kominike l sou 7 legliz Dazi yo bagay ki te gentan pase, kòman yo t ap viv, e sa k ap pase nan legliz la. E tout moun, anpil moun ki neglije l, yo gade l kòm yon liv, tout sa l di rete fiti. Gen bagay liv Apokalips di ki deja reyalize. Gen bagay li di ki reyalize apre Jan. Gen bagay Apokalips di ki pral reyalize. E gen bagay li di k ap reyalize kounye a, pandan n ap pale a. Bondye beni w. Liv Apokalips, li pa yon liv ke nou ta dwe neglije. Men, fot de konesans, nou mete l de kote paske nou rele l mistè. Revelasyon Jezi Kris, revelasyon Bondye ba li pou montre sèvitè l yo bagay ki dwe rive talè konsa. Ki talè konsa? Talè konsa sa silvouplè, li pa vle di demen. Talè konsa sa silvouplè, li pa vle di ane pwochèn. Talè konsa sa vle di yon bagay ki iminan. Yon bagay ki iminan vle di kisa? Yon bagay ki ka rive a nenpòt kèl moman e pa gen okenn moun ki ap viv ki gen pouvwa sou li ke Bondye. Bondye beni w. Sa vle di, pa gen anyen ki anpeche tout sa k di nan Apokalips yo deklannche nan yon ti moman. Pa gen anyen ki ka kenbe l. Li iminan. Se sa sa vle di talè konsa. Talè konsa pa vle di demen maten, li pa vle di pita. Men talè konsa vle di pa gen anyen ki kenbe l. Pa gen anyen ki kenbe anlèvman legliz la. Liv Apokalips la, li revele nou Bondye Papa a kòm le Dieu de toute gloire et de toute majesté. Sa se premye bagay ke nou jwenn ladan revelasyon ke Bondye bay sou tèt li. E mwen avèk ou, li dekri Bondye kòm le Sen. Apokalips 4, vèsè 8. Li dekri Bondye kòm le Sen. Le Sen. Li dekri Bondye kòm le Saj. Apokalips 7, vèsè 12. Tande avèk mwen epi w pral wè èske se yon liv mwen avèk ou ta dwe kite de kote. Mwen di l li dekri Bondye kòm le Sen. Li dekri Bondye kòm le Saj. Apokalips 7, 12. Li dekri Bondye kòm le Veritab. Apokalips 6, vèsè 10. Li dekri Bondye kòm omnipotan, sa vle di Bondye ki detyen tout la kapasite de linivè. Pa gen anyen ki ka depase kapasite Bondye. Apokalips 4, vèsè 11. Li dekri Bondye kòm le souvren, yon moun ki pa gen pou l rann te kont ak pèsòn moun. Li fè sa l vle. Li chita sou twòn li, li fè sa l vle. Apokalips 4, vèsè 11. Wi, se menm referans lan pou toulède. Apokalips 4, 11. Li dekri Bondye kòm Celui qui est éternel. Apokalips 4, vèsè 10. Le liv Apokalips se sèl liv nan Bib la ki detaye la depravasyon de lòm an detay. Petèt ou ka gade Passion du Christ, ou wè kòman lòm li rive lwen pa rapò ak kruyote l. Men andedan liv Apokalips, ou pral wè malgre Bondye ap frape, lèzòm rete king a la ganache, kote yo vle ale a, se la yo prale. Apokalips 9, vèsè 20 e 21. Li montre kòman lèzòm deprave, yo kriyèl. Yo pa menm wè tèt yo lè yo vle fè mal. Pa gen okenn lòt kote nan Bib la ki dekri pi klè ke Apokalips premye vèsè 5, sa yo rele redanmsyon an. Apokalips premye 5 se sèl kote nan Bib la ki dekri pi klè sa yo rele redanmsyon an. Tout sèvitè Bondye k ap ekri, k ap preche sou redanmsyon, ou pa pase nan Apokalips premye 5, ou poko pale de redanmsyon. Paske li dekri l klè e li di men kiyès ki fè l, men ak ki enstriman li fè redanmsyon. Apokalips premye 5. Si yon moun ta vle konprann tout bon vre, si mwen avèk ou tande pale de anj Gabriyèl, nou tande pale de Michèl akanj ki vin pale avèk moun. Men si nou ta vle konprann ministè zanj yo, kisa yo fè tout bon vre, kòman yo ye, nou pa ta dwe neglije Apokalips, tankou chapit 2 a, chapit 3 a, chapit 4 la ak chapit 5 la. Li montre nou kòman zanj yo ap travay antre Bondye e nou. Lè Bondye bezwen kominike nou yon bagay oubyen di nou yon bagay, kòman li itilize zanj yo pou pale avèk nou, pou voye bò kote. Apokalips 2, 3, 4, 5. Si w vle konprann ministè zanj yo. Pa kite ankenn moun ba w manti sou kesyon zanj. Men si w bezwen sezi kisa yon zanj ye, kisa l ap fè, kòman yon zanj ye, gade, pran Apokalips depi nan 2 a pou w ale nan 5 lan. La sèl choz ke m konnen, depi w al nan 2 a, ou rive nan 5 lan, l ap mande w pou w fè yon bak. Paske w p ap santi w pa alèz si w pa li premye. Alelouya! Liv Apokalips la, se yon liv non sèlman ki ranfème, ki genyen ladan l detay sou redanmsyon, men se sèl liv nan Bib la tou ki detaye lafen dè tan. E li mete lafen dè tan kòm yon bagay ki klè, e l montre tou kòman dènye viktwa ke Jezikri ap genyen sou Satan, kòman l ap fèt. Se sèl liv ki pale l, pa gen okenn liv nan Bib la ki dekri l jan l ekri li dekri l la. Se liv Apokalips ki fè sa. Liv Apokalips la, li se liv tou ki pèmèt ke mwen avèk ou kapab konprann le pouvoir politique du monde. Pou n ka konprann ke mond lan, li p ap dirije avèk moun. Kèlkeswa moun ke nou wè ki nan yon plas, li gen yon movèzespri dèyè l. Oubyen yon espri ki byen. Yon espri ki byen, oubyen yon movèzespri. Lè sa a, mwen avèk ou kapab konprann kisa ki gen rapò ak legliz la e kòman sa ye. Liv Apokalips lan, li pèmèt mwen avèk ou kapab prepare nou pou n ret tann retou Senyè a. Se yon liv ki mete nou an limyè. La a, mwen fè yon sirvòl. M pa ba ou reverans. Paske m ap sèlman konsidere 3 vèsè avèk ou maten. E nan 3 vèsè sa a, m ap kanpe la. E apre 3 vèsè sa a, nou pral ale nan vwayaj la. Men maten an, m vle nou konsidere 3 vèsè. Nan dezyèm vèsè a, li di, Jan, li menm, temwanye tout sa li wè. Alelouya. Alelouya. Kisa Jan te wè? Kisa Jan te wè? Hein? Kisa Jan te wè? M pa pale de Jan Batis. M ap pale de Jan. Jan. M ap pale de Jan. Jan m ap pale a se Jan apot ki te ekri liv sa a nan ane 95 apre Jezikri. Jan te ekri l nan ane 95 apre Jezikri. E l te resevwa revelasyon sa a pandan li te sou il de Patmòs. E revelasyon sa a ke Jan te resevwa a, Bondye te mande l pou l voye l bay sèt legliz ann Azi yo. Sa fè talè a m te di, se pa yon liv ki totalman alegori. Li se yon liv ki gen alegori anndan l. Li gen imaj anndan l. Li gen figi anndan l. Men, li pa gen twò anpil ki pou bwouye yon moun. Li se yon liv ki anpil kote ladan l li literal. Sèt legliz sa yo, tout sèt legliz la te egziste. Gen moun ki preche l kòmsi se sèt tip legliz. Wi, ou ka konsidere l kòm sèt tip legliz, men li pa sèt tip legliz. Gen figi anndan l. Men, li pa gen twò anpil ki pou bwouye yon moun. Li se yon liv ki anpil kote ladan l li literal. Sèt legliz sa yo, tout sèt legliz la te egziste. Gen moun ki preche l kòmsi se sèt tip legliz. Wi, ou ka konsidere l kòm sèt tip legliz, men li pa sèt tip legliz. Sa k fè w ka konsidere l kòm sèt tip legliz? Sèt karaktè sa yo ki devlope andedan Apokalips la konsènan lè sèt zegliz, si yon legliz al anndan l pou gade, w ap wè si w gen yon pwoblèm men kòman pou rezoud li. Alelouya! Se sa k fè ou kapab konsidere l la. Men, si w ta di w ap pran l kòm figi, kòmsi sèt legliz sa yo pa t egziste, se voye Bondye te voye l, kòmsi se sèt pwoblèm ki toujou ap mache nan legliz la. E pa vre. Pa kanpe la. Tout sèt legliz yo te egziste. Lè n pral wè yo youn aprè lòt, nou pral goumen ki kote yo te ye e ki kote yo te ye. E youn nan yo, ke m pa menm bezwen al fè rapèl sou, èske nou tout pa konnen legliz Efèz te egziste? Wi ou non? Anben, se menm Efèz ke Pòl te ekri avè l la ke y ap pale la. Se pa lòt Efèz. Se menm Efèz sa a ke Pòl te ekri lèt pou voye ba li a, ke Jan li menm tou te ekri. Se te yon lèt sikilè. Ki sa vle di? Se yon lèt ki te dwe pase nan yon legliz pou l al nan yon lòt, pou l al nan yon lòt. Malerezman, mwen pa gen posiblite pou m ta pwojte pou ou epi pou m ta montre w kat jewografi an pou w ta wè kòman pakou a ye. Kòman pakou a ye lè l soti nan youn ki kòman l vire, li fè yon ti monte kòmsi w ta vle di vwayaj la te kòmsi an vi triyang, men ki pa fin triyang nèt epi k ap desann. Li monte yon mòn, apre sa pou l redesann, se konsa lèt la t ap mache, sot nan yon legliz al nan yon lòt. Chak legliz yo, Jezikri te pale avèk yo de fason espesyal. Men yo tout te dwe sezi sa Bondye di sou yon lòt. Se rezon sa fè, mwen avèk ou jodi a pa kapab di lèt la se sèlman pou sèt legliz Lasi yo li te ye. Alelouya! Men li pou legliz Jezikri a an jeneral. Se sa k fè, èske maten an nou ta dwe kite liv sa a de kote epi nou di nou neglije l? Non. Se yon liv, gen kote w rive ladan l, ki ka ba w kè sote. Gen yon liv, gen, se yon liv gen kote w rive ladan l ki ka di w èske w sou tè? Men m ap di w an verite, an verite, Jan pa t sou tè lè l t ap jwenn revelasyon. Men Jan te nan yon kondisyon ki te trè difisil. Si m di w yon pawòl, ou k ap di, ou fè tout sa? Pandan m ap li liv lan, M gade anviwon 2 fim sou li nan semèn nan tou. M gade fim ki gen yon pousantaj ki vrèman fò biblikman palan. M gade yon lòt tou ki gen anpil fiksyon ladan. Yo mete anpil fiksyon, sa vle di yo abiye l anpil. Men m gade yon lòt ki prèske, prèske, ki pa dirèkteman sa ki di nan liv la, men ki prèske menm jan. M gade l. Epi, Mwen pran tan m tou pou m tande yon zanmi ki mete yon odyo sou entènèt la pa rapò a liv la kote li li liv la. Epi li akonpanye l avèk enstriman. E pafwa nan kote zanj yo ap frape, kòmsi mizik lan, pyano k anba a, li gen yon sansasyon fò k ap pèmèt ke w gen chè de poul. Mwen viv li pandan 2 semèn ke m te atè a. E m di Bondye mèsi. Li te beni mwen avèk liv sa a. Mwen te kouche malad, men 2 semèn nan pa pase an ven. E youn nan bagay ke w ka remake nan lavi m, depi m bò isi avèk ou, a chak fwa m malad, lè m ap tounen, e kòmsi w kapab di, mwen tounen avèk yon bagay ke m pa t genyen avan ansanm avè w. Alelouya! Epi, liv Apokalips lan, li pa sèlman pale de Bondye. Tande kisa Jan di. Revelasyon de ki? E liv la, li se revelasyon Jezikri. Se Jezikri ki revele l, ki revele l bay legliz li a. Li revele tèt li kòm temwen fidèl. Apokalips premye, vèsè 5. Le témoin fidèle. Apokalips premye, 5. Le premier né des morts. Apokalips premye, 5. Le premier né des morts. Apokalips premye, 5. Le prince des rois de la terre. Apokalips premye, 5. L'alpha et l'oméga. Apokalips premye, vèsè 8, Apokalips 21, vèsè 6. Apokalips premye, vèsè 8, e Apokalips 21, vèsè 6. Celui qui tient les sept étoiles dans sa main. Apocalypse 2, verset 1er. Celui qui tient les sept étoiles dans sa main. Apocalypse 2, verset 1er. Celui qui a l'épée aiguë à deux tranchants. Apocalypse 2, verset 12. Apocalypse 2, verset 12. Bondye beni w. Alelouya. Maten an, ou wè mwen plis enfòmatif ke mwen ap eseye wè si ma plis chèche lòt bagay. Mwen ap eseye sisite yon bagay lakay nou. E yon anvi. Ki anvi m ap chèche? Ki anvi daprè ou m ap chèche? Alelouya! Ki anvi m ap chèche? Hein? M gen yon bagay m ap chèche lakay ou. Ann ale, kisa m ap chèche? Pou n al fè kisa? Al li kisa? Pawòl, non, pa pawòl Bondye. Al li kiyès? Apokalips. E pa pè li. Ou pa bezwen pè. Gen moun ki di si yo li l, demon ap vini. E se vre, premye jou m li, m pa kache de di w, m fè rèv. Fè bon rèv. Ap goumen nan dlo. M wè m tonbe goumen nan dlo. Premye jou m li a, bon goumen. M te malad, m te ka di m ale. Paske m wè yo poupou m anba dlo. Epi, m wè e kòmsi men k poupou m nan, e pa li k monte avè m. Premye jou m li l la. E kòmsi tèt mwen anvi vire. Paske te gon pè ke yo te mete nan nou parapò ak liv la. Malgre m te etidye l an teyoloji. Pandan m t ap etidye l, m te etidye Danyèl ansanm ak li. Men lè m t ap etidye l, fè devwa sou li, tout bagay. M pa t fè ti nòt. Men m te toujou rete pè. Paske m wè tout moun ki mentò m yo, yo pa preche. Sof pwofesè Seymour, ki se yon Ameriken, ki preche l nan tewoloji a. Li preche l pandan de fwa. Li vini, l preche ladan l. E l pa preche nan sèt legliz Dazi yo. Li preche yon bagay ki eskatolojik, sa vle di yon bagay ki gen pou vini. Men maten an, ou, m ap eseye sisite nan ou yon anvi pou w al li l. Non sèlman pou w al li l, pou reflechi sou li. Non sèlman pou reflechi, pou medite an pwofondè. M ap chèche yon meditasyon. M ta renmen ou gade Apokalips, epi ou pral wè ladan l, Bondye pa pral nan patipri. M ta renmen lè w ap li l, ou gade pou wè, penpòt moun moun nan ye, pa okipe l. Lavi l pa nan men l. Nan kèlkeswa jan yon moun ta bat lestomak li, m ap di w lavi l pa nan men l. E mwen avèk ou konnen anpil chimè ki pase nan peyi Dayiti, ki bay tèt yo tout non. Kote yo? Anpil nan yo kounye a. Hein? Alelouya! Èske n tande pale de Odma ankò? Wi! Kisa m met devan nou n si y ap pale? Deven. Èske nou konnen lè pou Odma te sòti nan prizon Kwadèboukè, gen anviwon 26 moun ki mouri? Gen anviwon. Anviwon 26 moun ki mouri. E anpil lòt blese al lopital. Prodma te sòti nan prizon an. Gadyen prizon an, ki se yon enspektè lapolis, li te mouri. E gen anviwon 25 prizonye ki mouri. Prodma te sòti. E lè Odma sòti, li Odma panse l pral Latibonit. Odma pou li menm l ap rive. Li pran chemen pou l al Latibonit. Men l pa rive Latibonit. Si w vle konnen kote l mouri, branche entènèt ou. Paske yo te bay li nan nouvèl. Fè yon ti rechèch. Pa fè rechèch sou bagay.